Salut tout le monde, ankò yon fwa se pou mwen yon onè pou mwen kapab antre lakay ou avèk yon nouvo nimewo Randevou avèk Patrick. Se katriyèm sòti nou. Lèse m di w ke jounen jodi a, sitiyasyon k ap devlope isi Ozetazini nesesite ke tout konpatriyòt nou yo, konpatriyòt ayisyen yo, pou yo mete devwa yo opwòp. E seri de emisyon sa yo ke n ap fè a, se pou kapab ede w nan sans pou w konnen kisa w dwe fè pou w kapab viv sou tèritwa a de manyè legal. Premye sa n ap di nou se ke nou nan yon konjonkti elektoral. Gen anpil diskou de kanpay ki on ti jan enkyetan. Gen anpil desizyon ki pran sou tèritwa la ki fè ke mwen menm ansanm avèk ou kòm imigre, nou dwe fè an sòt pou ke nou evite mete tèt nou nan sitiyasyon pou ke nou pral viv de manyè ilegal sou tèritwa. De se fèt, ou menm ki vini nan kad pwogram imanitè la oubyen ou menm ki te deja sou tèritwa la, ki te ap pote neglijans nan kesyon dokiman legal ou. Mwen vin di w jounen jodi a, fè tout sa k depann de ou pou w mete devwa w opwòp. E se sa k fè jodi a, yonn nan premye egzòtasyon ke n ap fè, yonn nan premye akonpayman ke n ap ba ou, se ede w a konnen yon moun pa egzanp ki vle fil azil politik, ki sa w dwe fè. Pou fil azil politik, premye sa w dwe fè, ou pa bezwen genyen fòseman yon avoka pou al mande pou fil, pou peye pou fè sa. Ou menm si w pa gen kòb, ou kapab, depi w gen yon kapasite pou w kapab fè tradiksyon, pa egzanp gen plizyè lojisyèl daplikasyon ki kapab ede w tradui, ebyen ou kapab fil aplikasyon pou voye l ale. Ou pa bezwen tann yon moun, ou pa bezwen al jwenn yon chalatan pou fè sa pou ou. Premye sa n ap di w, ou prale sou sit USCIS la, uscis.gov. Ou prale sou li, e fòmilè ke w pral chèche a, li rele I-589, I-589, I-589. I-589 la, se li menm ki an rapò avèk fòmilè azil politik la. Aprè, w ap al sou w ap al nan fòmilè la. Si w pa gen gwo konesans nan anglè, ou kapab pran yon moun pou akonpanye w, oubyen tou, m ap di nou yon ti bagay, gen de library ki nan kominote kote n ap viv yo, nou kapab jwenn de moun ki ede nou fè sa, de moun ki benevòl ki kapab ede nou fè sa, oubyen ale nan òganizasyon ki responsab kesyon bay imigrasyon pou kapab ede nou. Nou pa oblije kouri al bay moun voum lajan pou ede n. Oubyen, si ou lakay ou jan m sot di a, ou prale sou sit uscis.gov, epi ou prale sou, w ap chèche fòmilè I-589. Lè w ale sou li, ou pral ranpli fòmilè la paske yo mande w yon ansanm denfòmasyon ki an rapò avèk vi w, enfòmasyon pèsonèl, non w, prenon w, ki nasyonalite w, ki nimewo paspò w, depi konbyen tan w vin sou tèritwa a, etsetera, etsetera, ki sitiyasyon ki fè ke w ap fè demann dazil la. Donk, y ap mande w tout bagay sa yo. Epi koulye a, lè w fin ranpli l, men pran san w pou w kapab ranpli l. Jan m di w la, eseye fè tradiksyon. Paske pa gen sekrè nan fè kola, tande. Pa koute moun ki ap di w pou w bay milyon dola pou fè sesi, non. Pa gen sekrè nan fè kola. Si w pa kapab, byen antandi ou pa kapab menm, ou ka toujou ale oprè de yon ajan e yon kabinè davoka. E si w pa gen lajan tou, chèche òganizasyon ki responsab kesyon bagay imigrasyon nan zòn bò lakay ou a pou ede w. Oubyen ou kapab ale nan yon library, gen de benevòl ki la, ki kapab ede w ranpli fòmilè la. Mwen byen di, m ba nou tout detay yo, si nou pa gen kòb pou n fè sa. Men sitou, pa rete ap laloz kò nou. Fè an sòt pou ke nou gon kote n kanpe, nou gon kouvèti legal. Lè w fin ranpli fòmilè yo, epi koulye a, yonn nan pi gwo bagay la se ke moun nan fin ranpli fòmilè a, li pa konn ki kote pou l voye l ale koulye a. Ebyen, m ap di w ke, pa egzanp, genyen de fason. Si ou ta renmen voye l pa USPS, pa lapòs, pa egzanp, pran adrès sa. Li se USCIS, tande byen, w ap ekri l an majiskil, USCIS, P, P, pwen, O, pwen, m ap repete l ankò, USCIS, w ap ekri premye a, epi dezyèmman, w ap al anba USCIS la, w ap mete P pwen O pwen an majiskil, box, BOX, 66 01 67. PO Box 66 01 07. Epi, ou prale anba sa ou sot ekri a, w ap mete Dallas. D majiskil A, 2 L A S, epi Texas. Ou kapab mete ekri Texas la T E, T majiskil E X A S, oubyen ou kapab ekri T majiskil epi ou fè yon ti X bò kote l. Siyifi Texas. Epi zip kòd la se 75 266. 75 266 tirè 08 67. M ap reprann. USCIS, PO Box 66 01 67, Dallas, virgil, Texas, 752 66, 752 66, tirè, 08 67. Sa se adrès ou kapab voye e ou voye demand lan avèk tout pyès yo, ou mete l nan anvlòp ou, ou mete non w, adrès kote ou ye, epi ou voye l nan adrès sa. Sa vle di w ap mete from entèl entèl, epi to, w ap mete anba adrès sa, USCIS, PO Box 66 01 67, Dallas, Texas, 75 266 tirè 08 67. Sa se pou ou menm ki ta renmen voye l pa lapòs. E si pa egzanp, ou p ap voye l pa lapòs, se pa DHL w ap voye oubyen pa FedEx, ebyen w ap fè USCIS, Atansyon, ATT, 2 pwen, epi w ap mete I tirè 589, epi anba l w ap mete 25 01 S State Highway, Highway la se H I G H W A Y, epi w ap mete anba 121 Business, epi anba l w ap mete Suite, S U I T E, 400, epi anba l w ap mete Louisville, Lewisville, L E W I S V I 2 L E, virgil, epi Texas. Epi zip code la se toujou 75 067 tirè 80 03. Sa se si w ap voye l pa FedEx. Men si w ap voye l pa lapòs, se premye adrès mwen te bay la, se li w ap itilize. Donk vwala, si toutfwa nou ta renmen mwen ede nou ranpli fòmilè la, gon grenn bagay n ap fè. N ap abòne a chanèl la, epi n ap kòmante di wi nou ta renmen sa, epi ansanm n ap kreye yon ti tan pou nou kapab ba w kòman pou ranpli fòmilè la. Paske se ou pou soutni travay la. Si ou pa abòne a chanèl la, nou pa gen enterè pou n ap pèdi tout tan an si ou menm ou pa gen enterè w ladan l tou. Nou anpil sou tèritwa k ap soufri, ebyen mwen vin pote enfòmasyon ban nou e m ap mande nou pou ankò yon fwa pou n abòne a chanèl Patrick Cadestin. Randevou avèk Patrick sou YouTube. Donk n ap abòne epi share li a yon moun ki petèt ap bezwen enfòmasyon sa yo pou kapab sòti tèt yo paske se pa tout moun ki gen lajan pou ranpli fòmilè a. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.